Yonn moun rete la, tout rès moun yo ale, aprè y ap pran 20. Rapid, si gen 100, 200 moun, y ap gentan pase. E yo pale de machann, moun ki gen Moun gen machandiz anndan pò la. E moun ki gen bagay boule yo. Bay sa aprè, nou mèt tann. Jounalis, oh, oh. 20 moun bezwen. Jounalis ka la, 20 moun bezwen sèlman. Aprè, n a bay pran 20 anndan. Yo pa mache dirèk anndan. Nou bezwen 20 moun. 20 moun len dèyè lòt. E yo di moun, gade, moun nan, moun ki gen machandiz anndan. Yo pa di moun k ap al achte non. Moun ki gen machandiz anndan. Ok. 20 moun. Sof la yo mèt tann aprè. Yo pale, moun ki gen machandiz, moun ki gen machandiz anndan nan pò la, ki gen konbyen tan depi fwontyè a fèmen, se moun sa yo. Sou liy, ap asiste sitiyasyon an atravè yo gen pou pase. Y ap fè l pa 20 pou ke tout moun kapab rekipere machandiz. Tafa. M ap filme mwen. Yo. Yo. Hey, nèg. Tony. Fò ti rale kò, rale kò, rale kò, anndan deja, rale kò. Mesye, ban m, mesye, ban m, mwen menm. Mwen menm, ban m, ban m, mesye, fò ti, fò ti, ban m. Non, non. Konstate la, se wi, wi. Tafa. Tafa. E nou kapab di komèsan yo ale verifye machandiz yo. E non sèlman ale verifye. Tony, sa e pwoblèm la? Ou anndan deja, e menm. W ap gate imaj moun la, e menm. Al kanpe lòt bò, menm. Delege! Al kanpe lòt bò, menm. Gen 20 deja! Gen 20 deja! Gen 20 deja, mèt! Al lòt bò, lòt leve l ap bay pwoblèm, menm. Se 20 yo di w wi, mèt. Wè. Aprè, y ap gentan antre rapid. Yo, fè Tafa vini vit, men. Ban m regle, ban m regle. Vini, dèyè Tafa rapid mwen. Li pa t la, yo gentan wè, son moun yo pa wè, moun yo pa wè. Junior, Junior, dèyè Tafa rapid, monchè. Ok. Gade, ale. Nèg machin nan, machin nan a 10 è. Chofè machin nan, 10 è. Alo. Alo. Li pa otorize pale. Konsil François, donk jodi an, nou konnen te gen yon demach rankont, sitou ou menm ki te deklannche lòt bò a pou Ayisyen t al verifye machandiz yo aprè ensandi ki te pase nan mache Dayabonn nan. Si le fo moun ki vle sòti ak machandiz yo. Maten an nou kòmanse antame pwosesis lan. Kòman sa ye lòt bò a? Bon, aktyèlman la, kòm nou kapab konstate, nou wè tout moun ap travèse la, tout machann yo. Se jis pou yo kapab, sa k gen machandiz ki te brile, konstate, fè envantè pou yo di konbyen machandiz yo gen ki brile. Yo ap fè yon valè estimatif. Dezyèmman, machann ki gen machandiz anndan, yo pral vizite depo yo. Sa pral depann de yo menm. Sa ki vle pran machandiz yo, y ap pran moto 3 wou, kote yo pral pèmèt moto 3 wou yo pase lòt bò a pou yo al pran machandiz yo. Y ap pase nòmalman. Y ap pran machandiz, y ap travèse Ayiti avèk. Sa ki vle kite machandiz nan depo, y ap kite machandiz nan depo. An gwo. Ki kondisyon rekiz yo egzije pou machin yo penetre espas lan? Non, pa gen kondisyon rekiz. Premyèman, gen yon gwoup machin ki lòt bò a la. Yo pral pase, sa se machin ki te gen machandiz ki gen nenpòt yon mwa edmi konsa, ki Dayabonn. Yo pral pèmèt yo travèse pou y al Ayiti. Apre sa, kolonèl la te di ke si gen machin ki bezwen chofè ki nòmal, sa vle di ki legal, ki bezwen al achte machandiz lòt bò a, yo ka toujou al achte. E pou ki rezon ou chwazi pran anprent a moun yo ansanm avèk foto yo? Bon, sa se kondisyon, sa se kondisyon gouvènman dominiken. Konsil, èske yo egzije afè bay biyometrik lan, yo egzije sa pou moun yo pran anprent tout bagay? Li endispansab, li endispansab, mèsi. Konsila konfime l ap pale de konsil, konsil ayisyen ki Dayabonn nan, ki se François Bellay, konfime vrèman ke li di endispansableman fò moun yo, fò ayisyen yo rantre anprent yo nòmalman, medam mesye, donk sa anpil ayisyen pa rive, pa rive yo pa dakò avèk yon tèl prensip, medam mesye. Mesye nan liy. E pa moto non, bouret. Yon bouret, wi. Konbyen tan bouret la gen la? Depi l fèmen. Depi l fèmen an? Jodi a la ou chwazi antre pou al pran bouret ou an. Nou konn abitye pèdi bagay? Non, m pa konn gen bagay pèdi bagay mwen. E sèl premye fwa m wè sa, m pa fè l. Genlè se lè malè a pral rive a k fè m kite l la, m pa janm kite l. Alo granmoun. Depi kilè li anndan? Depi lè dwàn nan fèmen anndan. Mwen pa pè pou l ta pèdi, pou l ta gon. Kèlkeswa sa k fèt, li fèt nèt, bon m pa ka fè anyen. Esansyèl la ou bezwen rekipere l. Bezwen rekipere machin nan. Bon, e konsil lan fè konnen ke nou gen lib abit e nou ka toujou kite machandiz nou anndan oubyen nou ka pran antre ann Ayiti. Ou menm, ki chwa w ap fè si se sèlman si machandiz yo pa ta boule? M ap sòti avè l. Si m gen posiblite pou m sòti avè l, m ap sòti avè l. Konbyen tan ou genyen depi ou pa antre mache machandiz yo Repiblik Dominikèn? Kòman? Machandiz yo, konbyen tan li gen lòt bò a? Konbyen tan? Depi lè yo fèmen an. Depi lè yo fèmen an? Wi. Ou pral antre anndan pou konstate èske machandiz yo boule ou pa? Wi, m pral gade sa, èske yo boule ak si yo pa boule. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi. Fon ti pale avè nou non, madam. Bonjou. Depi lè yo fèmen Sendomeng lan, nou soti kapital nan madi, epi nou pa te rete dòmi anndan Dawabon, nou soti nan mèkredi maten, m vini m al tcheke, m mete sòti, yo pa janm kite m antre. Yo di Sendomeng fèmen. Sa vle di ke m poko verifye machandiz mwen, m gen ti anndan m ki gen machandiz, m gen anba Kalibentoul ki gen machandiz mwen. La m pral verifye m wè kòman yo fè, si yo bèy sòti, pou m sòti ak machandiz mwen. Pou m sòti ak machandiz mwen paske men tchèk mwen la pou Sendomeng se anndan pawòl la m ye. M pa ka rantre pou m mete sòti a. M ap mande nou kòman moun sa yo te bloke deyò a, yo te bloke ak machandiz la, kòman sòti a ye paske m konnen lè pou rantre, pou al tcheke, pou al mete sòti a, y ap fè moun peye yon pil kòb e tandiske si yo te bloke san fèmen. San fèmen, m ap mande konkou nou menm antanke laprès paske men paspò m, m gen le 6 m te mete tchek, m te mete sòti, depi le 6 la menm yo fèmen, yo fèmen. Men paspò a ak tout viza m ladan l, viza m ladan l, viza m ladan l, tchèk mwen ladan l, m poko ka sòti, m poko ka antre anndan pò la. Machandiz mwen, anba Kalibentoul, m pa konn sa k pase, sa k pa pase, paske yo fèmen. Tout afè m oke, yo pa kite nou antre. Ok, machandiz ou genyen yo pa gate, yo pa ka gate? Non, se rad nèf m vann. Se rad nèf ou vann? Wi. Imedyatman ou pral konstate èske yo pa boule ou pa, e ou menm w ap fè posiblite pou kapab antre an Ayiti avèk machandiz sa. Depi yo pa brile, yo ta bay sòti, m ap sòti ak machandiz mwen. Tout machandiz yo brile, m pa sove anyen. E kisa yo di nou menm? Yo di nou konsa leta dominiken prè pou y dedomaje nou men mwen Lili m pa konnen sa y ap di pou mwen paske mwen yo lage m de bra balanse m pa sove anyen menm se sèl ti fòs a leta m ap tann pou m tande sa y ap di avè nou paske mwen m pa gen fòs m pa ka kontwole m pa ka evalye paske m pèdi tout sa m te gen nèt tout fòtin an m ale yon sèl kou. Sa vle di, èske se dife yo ta mete nan machandiz yo? Bon m pa ka konnen si se dife yo mete m pa konnen sè ke Abinadèl ki te fèmen fwontyè Plas brile degaje ansanm avè nou Abinadèl boule mache m pa konn anyen li ki konnen la degaje epi banm sa pou m viv ak pitanm yo. Èske gen anpil machann ki fè defisi? Anpil machann, anpil machann fè defisi. Yo pa kase plas yo, yo pa vòlè machandiz men machandiz plas yo brile. Se sa m t ap di nou mèsi. Sa se mache a ki boule a? Wi, kal yo boule a. Pandan jan enpresyon, pandan ke nou. Bon, enpresyon pa m. Gade, gade nou. Kòb m te al nan komès la, se kòb m prete. Se pa kòb pa m li ye. Se te kòb pa m, oke, m te ka di m pèdi, m pèdi. Men se kòb m prete, fò m remèt li e avèk enterè ankò. M pa konnen kisa Leta ayisyen ap di ansanm avèk Leta dominiken, kòman y ap ede nou pou nou remèt kòb nou prete yo. Pase plizyè machann brile, mwen machann, kad mwen an boule nèt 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 nèt, anyen pa sove ladan l. Lè yo fin pran anprent ou la, kisa otorite dominiken yo di w lè w antre nan mache a? Yo jis pran non nou, nimewo plas la, nimewo telefòn nou. Aprè sa yo pa di y ap rele nou, yo pa. Kisa w te konn vann anndan madam? Rad nèf. Kiyès nan otorite dominikèn yo idantifye fonksyon yo ki resevwa nou? Ou pa konnen. Èske otorite lokal yo te akonpanye nou anndan? Kòman? Non. Sa vle di yo kite nou antre pou kò nou. Bon, se nou k pèdi, nou k pou antre. Leta ayisyen pa pèdi.